voye yon bagay pou mwen lè m vini, pou m manje avan m tounen. Mezanmi, e sa m ba nèg yo sakle jaden an pou mwen. Menm sakle yo pa byen sakle, wè zèb nan mouda ti pye bwa konn bwa. Menm sakle nèg yo pa byen sakle, yon pye bannann. Hein, nèg yo kite sal konsa, kounya la, pou pye bannann nan mal grandi, pou m pa ka jwenn, pou m pa ka jwenn peye lajan lekòl ti pitan m nan. Kounya m pa konn ki kote l ye, piga li pa bouyi vye vin tire a mwen non Bondye. Jan m grangou la. Depi maten m nan raje a mezanmi, piga li pa bouyi vin tire a mwen. M pa kapab non, m grangou, m pa ale. Sa bon, mwen rele, mwen bezwen moun maten la pou rele pou mwen. Pou m wè si ya pran yon kòm mwen si zèb la bagay lajan kredi a. Vwazen Jesi! Kòman sa ye? Sa bon men toujou maten an la. Ah, m te byen bezwen moun maten an vre nèg. Ah, m konnen sa, m konnen w te byen bezwen moun maten an la, maten an la m parèt la, m konn kòman bagay yo ye. Ah, pou w mouye ti moso jaden sa pou mwen. Konbyen w ka mouye ti jaden an pou mwen? Monchè, pou m ta mouye ti moso jaden sa pou ou la, monchè, fò w ta ban mwen, fò w ta peye m 1000 goud la wi maten m la pou m ta mete jou travay sa avè w. Ah, ou touye m, ou touye m, 1000 goud twòp, 1000 goud twòp. Ay, konpè, ou konnen lavi a chè, ou konnen lavi a chè, ou konnen m gen pwoblèm, ou konnen tout bagay yo, ou konnen kòman bagay yo ye, ou konnen m gen pwoblèm. Fò w te ka ede m, fò w te ka ede m, patwon. Ah, m ap gade pou m wè si m a ba w 700 goud. 700 goud? Depi se pou 700 goud, patwon, m p ap travay avè w. Ah, ou gade pou wè sa w ap fè pou mwen. 700 goud. Bon, kòm m wè w gen pwoblèm, w ap pale, w ap plenyen, m ap ba w 850. 850 goud? Wi. Ay, kilè w ap peye, kilè w ap peye m? Mwen, depi w mouye l pou mwen jodi a oubyen demen si Dye ve, ou mèt pase pran kòb ou. M p ap travay kredi non. Non, mwen m pa travay kredi. Hey, son nèg, si m travay avè w pa peye m monchè, m avè w ka rive lwen wi. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap peye w. W ap peye m? M ap peye w. W ap peye m. Ok, patwon, m kite l nan men w. Ah, pa gen pwoblèm. Ma, lè w fini jodi a, w a pase tcheke m nan lakay la, m ap la, m p ap soti jodi a. W ap soti? M p ap soti. Ou p ap gen pwoblèm ansanm avè w? Non, p ap gen pwoblèm. Ah, ben ok. Ok. Ou di pou m mouye jaden an pou ou pou 700 goud. Wi. Si w pa ban m lajan sa apremidi a, m ap gen pwoblèm ansanm avè w. Nou p ap gen pwoblèm. Ah ben ok. Chat lè men, m te pa vin yè men nou la menm. Se kounya e kay manman m ap pral ka pran papa nou menm. Jodi a e vre menm, depi avan yè nou la, nou kanpe la n ap tire kontwòl lari a menm. Sa w ap fè menm? M ap ale, m ap tcheke w nenpòt lè. M ap tcheke w nenpòt lè. Pa gen pwoblèm. Men mwen, men mwen, li pa fè kite la pou mwen non. Li pati, ay nan bann. Ay nan bann. Kon li vini, yo vin pote mwen plent pou li la. Kon m pa fè anyen, moun ap di se granmoun titirèz m ye. Ay nan bann. Lè li vini, m ap jwenn ak li. Li kite on ti bagay pou li pa fè, li pati. Men bagay la rete la, li pa mete l sou dife kon. M pa gen pwoblèm ak li. M ap tann li vini. M ap gen yon fwèt m kite la pou li, m ap tann li vini. Baba! Vini o! Kote w te ye w ap frape pòt la mwen konsa? M te nan lari ak ti zanmi m yo. M pa di w gen kate zanmi m pa ba w pou fè. Hein? Gen kate zanmi m pa ba w pou fè. Kilè fini kot sa m te kite w pou te mete anwo dife a pou mwen an? Kòman w bliye a, hein? M kite w anndan ap dòmi lè w vini ou pati ak zanmi, gen kate zanmi. Kon yo fin fè yon bagay se ou y a pral di ki fè ui. Zanmi sa baba, li pa fè sa non. M pa dakò ui, gen zanmi m pa ba w fè. Rantre non. Rantre paske m p ap kite w sot ankò non. Chita papa. Ou pral fè bagay la pou mwen. Kon w fin fè l, ou benyen pou w al kot a grann w, pou w wè sa grann w kite lòt bò a. Ou tande? Wi. Ok. Pati. Ni piga w pati lè w sot kot grann ou. Yo, gad zanmi m nan, sa k gen la frè a. Bon bagay yo ye. Apre sa, se pa. Zòt ap pran bèl pwoblèm nan yo, mwen te kandida ki nan zòn nan, mwen te wè kòman yo te bay sa yo. Ah, monchè, bagay sa bon vre, paske ou konnen, m tande sa fè anpil fwa kalite deyò nan lari a, wi, frè m. Si w te pase nan zòn nan, men, li t ap bon anpil, paske ou konnen kòman bagay yo ye, frè m. Se ou ki chèf nan zòn nan, tout bagay yo, se ou k konnen. Se ye, m pase mwen gen bagay yo, paske m fè bon pwoblèm. M ka pase mwen gen bagay yo. Mezanmi, m frape nan djòb mwen ye, si m pa gen bon travay yo, y ap revoke m. Monchè, sa enpòtan, frè m. Sa enpòtan. Ok, m pa konnen ki vakabon k ap bay pwoblèm la. N ap pran pita, wi. Pa gen pwoblèm, patnè. N ap wè ankò. Waw. M pa wè frè m nan menm non mesye, m pa wè frè m nan. M pa wè frè m nan chita la. M ap vann ti gaz sa yo la, m pa jwenn yon moun ki pou vin achte menm. Ah, genlè gaz la pran nan men m nèt wi. M ap pran pasyans toujou, ban m chita la. Pa gen pwoblèm. Nèg mwen an vini la. M konnen sa k ap pase. Epi sa vin pase menm? ¿Cuánto viene, abuelo? Yo, frè pam, sa k gen la, frè? Kòman bagay yo? Ou konnen, nou la, move lavi. Waw, sa k pase menm? Sa k tonbe menm? Ah, monchè, mal pase, frè, mal pase. Patnè m, otrefwa, men lè m t ap pale devan la, patnè m, te di w, m t ap vin lakay la, la, patnè m, monchè. Ja wè m ta wè m gen yon gason avè la, patnè m, manzè bo wi. Apèn ou apèn rankontre m, epi w gentan ap mande m nimewo telefòn mwen. Ban m di w, sa depan. Dè ke wè m mande w nimewo telefòn nan, paske a chak fwa. Waw. Manzè blo patnè m, manzè blo. Manzè blo frè m. Move lavi frè m, manzè blo. Manzè blo frè m. Ah, w ap fè ti komès ou la. W ap moute. W ap moute. Moute wi frè. Ou konnen, ta bon anpil wi frè m. Lan lavi a ye, ou pa konnen nèg. Pandan ke ou te kite m lan tou frè m. M jwenn ake de ti vakabon menn, m ap mande yo pou kay Jesi patnè m. Y ale yo pran telefòn mwen menm. M pa sezi non. M pa sezi. Mesye ban m telefòn nou non. Ki telefòn nou ap pale la? A mesye, montre minit nou mande m. Pa ban mwen non. Aw. Tande patnè m. Move lavi men m avè nou gen menm sousi. Yo pran telefòn mwen, nèg yo ban m yon kalòt anwo san kò nèg. Nèg yo pa ban m telefòn. Pa bi w ap bay la misye pa. Ban m telefòn mwen, m wè zam nan men nèg yo, m sezi monchè. M oblije m kite telefòn nan nan men yo wi frè. Yo, kote men, ou te vin kote m menn, menm si nèg yo te gen zam, m ta pral avanse telefòn nan menn. M ap tounen dèyè telefòn nan kanmenm wi baz. Kilè w wè dèyè? De ti mafya wi menn k ap bay pwoblèm nan zòn nan, de grenn timoun wi menn. Yo pa menm gwo moun non patnè m. Enben ou konnen patnè m, dayè ou konnen zòn nan gen yon chèf. M pral rantre andedan la menm, n ap chanje rad frè. Enben ann rantre non frè. Pa gen pwoblèm non. Konnen kòman bagay yo ye. Pa janm wè Chadlè depi maten mezanmi kot Chadlè fè pa janm wè yn bon bagay m kite pou Chadlè m pa janm wè kote Chadlè fè nan peyi a mezanmi oh men pitanm Bonjou ma. Bonjou pitanm kòman w ye Chad. Depi maten w pati pitit, gen de seri zanmi m pa vle w fè nan lari a m ap al pou lekòl pitit. E pa fòt an manman yo m te ye kot Junior a la. Kot Junior te ye? Junior pa pase vin kay ou? Mwen pa wè kay, sa pa anyen. Mezanmi gad yon pitit. Sa ki te fè m fè anndan m kite pou ou wi aprè w ap ay pran l. M ap ay pran aprè wi manman. M bezwen w wi. Oh! E pitit! Sa k sou ou la? M pale w. E pa anyen non man. M pale w! Gad kòman pitit maledve. Wou! Yo ap mele non man, yon moun yo banm bagay la. Sa pou fè bay sa, se pa lekòl ou lekòl pitit. M konnen a. E pa mwen yon moun ki banm, yo banm ba li la, e pa fòt an mwen. Mezanmi! Epi ou pa pral lekòl ankò, se zam ou kenbe nan men. Ou pa pral lekòl ankò, m konn se liv ou t ap kenbe nan men, wi. Mezanmi, ay lekòl man, fanmi yo ban m ba li. Tèt chaje. Eben, pran ti kafe a non. Wa ben sezi non, yo ban m ba li. Ok. Vye zak chat dèyè Bondye papa letènèl lekòl met kout la wi. Oh oh. Gad on lavi mezanmi. Ou pa ka fye timoun yo, timoun yo maledve twòp. Kisa m te ka achte la? M pa gade kondisyon. M pa fin lajan mezanmi, nou pa regle sa, m ap al bay Chadlè manje. M pa fin lajan, Bondye voye yon moun sou wout mwen non. Oh, Bondye ap pase kote m. Yon moun ki vin achte, m pa gen achte non. Ki sa w gen pou vann? Sa w vle, paske m gen tout bagay pou vann la. Sa bon pou ou. Bon, ti poupou sa m renmen l anpil pou ou. Ebyen, mwen w achte pantalon sa. Wi, 1000 goud, wi, vann. Wi. Wi. Ba mwen non. Mwen w achte mayo. Oh, mèsi Bondye. Bondye pase kote m jwe, m vann yon grenn bagay. M ap bay Chadlè manje e lekòl pou la. Men li manke wi, mayo a, mayo a se pou 500 goud li ye wi. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil, Bondye a beni w. Dakò, m al yon lòt fwa. Mèsi, wi, dakò. Ala Bondye, m vann sa la, chak la manje yon bagay. Papa! Pitit mwen. Pa li pa fè manje. Lè y achte seri de bagay deyò a pou l fè manje. Ah, ok. Ebyen, rantre anndan e gade pou wè sa k gen anndan. Ah, bon. M te lakay matant mwen. Epi w ap sòti w wè lakay tant ou pa janm di sa. M te di manman m sa. Epi manman w pa janm di m sa? M te di sa. Bon. E kilè w vini la menm? Maten. Maten an? Wi. E kòman w wè tantann ou? Li byen. Li byen? Wi. Ebyen, ok. M pa jwenn anyen anba kouvèt la non pa. Ebyen si w wè pa gen manman w poko fè manje a, yon lòt lè wa manje. Anben ok. Ti baz, vin ak. Anben m ale wi pa. Ebyen, dakò, kilè n ap wè l ankò? Si talè manman m vini. Ebyen dakò, salye mwen tande. Salye tant ou, di tant ou m mande w. Menm gon ti fi, m pa konnen sa l ap regle tout jounen, met zanno, zòrèy li gen plizyè tou ladan l. Kounye a kon li vini pa pre pa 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 pa. Bon m pa konn sa pou m fè pou ti fi sa.